M te jwenn li Chandmas l ap bwè avèk yon seri mesye ki sot laba. And m wè y ap bwè, y ap bwè, y ap bwè, mesye avèk fanm yo, tout moun ap trip. Gran Koko ap danse, kleren, l ap di tout sa l pa sipoze di an piblik. Sa te touche m, paske m te apèn fin pèdi manman m. Se te, m pèdi manman m an fevriye, m wè l an mas ane dènyè. And m kòmanse chita ap reflechi, m di, m gen grann, m gen manman, m pa ka imajine on seri de moun k al nan peyi ki wè kijan moun trete moun, sitou on granmoun, ki wè kijan menm aletranje yo trete bèt. Kòman fè mesye yo gen kouraj pou y ap bwè kleren, epi y ap fè granmoun nan bwè kleren konsa? Sa k pi choke m e paske lè yo prale tout moun pran fanm yo, tout moun pran afè yo, yo vire do yo ale, yo pa menm mande l si pou y al depoze l, sa pou yo fè avè l, yo just kite l. M te eseye rapwoche li, men l te tèlman sou alkòl li, li di m bagay li pa t sipoze di m. Pwoblèm peyi a, se pa pwoblèm an Chin kote maladi a sòti. Se pwoblèm ke lapwovesti k ap avanse. Kisa pwoblèm nan di? Bagay ki te detwi premye nasyon ke nou te genyen an, se Sodòm e Gomò. Masisi, madivi, lakoripsyon, moun ap manje moun, moun ap tye moun. Bondye fache kontre nou aktyèlman la. Alò nenpòt ti ekspresyon li vin ba nou pwoblèm. On moun ki konnen ou pa dwat, vo mye ke w al konvèti nanm ou pou konnen Jezi pral tounen. Ann kite bagay sa. Maladi k ap vini yo se pa mo yo ki pale, se sa n ap fè yo pou n kite. Se lemond antye k ap m ap pale avèk nou, se mwen menm Gran Koko de bal. Mwen menm mwen santi bagay yo boulvèse m. Paske men kò m ap fè chè de poul. Se nou menm ki koz. Kote bagay sa soti? Fanm ap pran fanm. Gason ap pran gason. Yo te menm di pou gason antre legliz marye ak gason. Se Sodòm e Gomò. E nou ka rete konsa. Bagay ki te pase Gonayiv la ka pase Ayiti ranmase tout vye fatra la fout yo nan lanmè. Yo di se rat sourit moun yo manje, chinwa yo manje. Se te rat a sourit, maladjè. Nou tap gentan peri paske valè rat Ayisyen ap pede konstwi lakay yo, nou menm nou gen rat, rat dòmi ansanm avè nou. Mwen menm rat konn dòmi lakay mwen. Tu comprends? Rat pa koz anyen. Mwen ta di plis fatra, la koripsyon, timoun piti ap fè de bagay la nan lari an la, sou Channmas. Hein, ti fanm ap pran ti fanm, ti gason ap pran ti gason. Pito nou lapriyè pito pou vye mo yap di yo kap vini an se pa vre. Ann priye Bondye pa segonn. Kòm m tande yo di yo pral kraze tout legliz, yo pap kapab. Bondye pral fache pi plis. Kwak nap priye anpe de nou menm. E gen yon vwa ki di konsa si Ayisyen pat konn priye yo detwi nou deja wi. Nou fè twòp peche. Nou ap fini ak konstitisyon an, n ap fini avè l. Trè byen. Mwen menm mwen regrèt m pa wè kèk koko chita devan m nan la a. Jezi ou kwè se mwen? Wè. M regrèt kèk koko pa chita la a. Ki krèk koko? Moun fou Petyonvil la. Popo! Ah, senatè. M te ka aprann met la a. Anlve. Anlve le mo. Senatè Senatus. Prezidan la, wi prezidan. Anlve sa, anlve sa. J'assume. La se la kriz la li te prezidan. J'assume. J'assume. Kòm atis, nan pami atis ki la. La sèl blaze m rive sou kaka chen chèch, foli gran nèg. Rès pantalon k sou a al remèt li. Ti masisi sal kankou mwen pa vle bannann, se bannann map manje. Tu comprends? Pa nonmen non tande. Mwen di w sa, la sèl blaze. Moun ki atis ki fè efò, sa w di yo fè la? Don Kato e kaka wap grennen. Chita kite boksè fè yon jou anndan sou nou nan palman, e pete nap pete, pete pinèz fè kaka, epi nap pase pèp la nan kaka. Mesye, kisa nap fè avèk peyi sa?